Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou Haiti Tempo. Nou trè kontan pou n la jodi an. Nou gen avèk nou coach Rochnel Pierre ki sot kalifye peyi an pou la Coupe du Monde au niveau de foot amputé, li menm ki pral pale avè nou an lon e an laj de kalifikasyon istorik sa. Jist avan, fòk nou di nou la se gras a Bèl Paryaj. Bèl Paryaj, se la pou jwe, se la pou fè fich ou, jwe, genyen, touche, cash. Bonjou coach. Childo, m salye w, mwen salye tout mesye yo k ap fè yon sipèb travay pou kapab fè non sa, fè aktivite sa al pi lwen. Donk se yon plezi jodi a pou nou ansanm avèk nou. Coach Rochnel Pierre, an kèlke mo, kiyès ou ye vrèman? Ou konnen l ap pran anpil tan pou m ta di sa paske m fè yon klas nan jwèt la, sitou m te jwe pandan anviwon 13 an nan chanpyona nasyonal de premyè divizyon, m te direktè teknik futsal, m te CTR pou federasyon an, m te travay avèk yo kòm abit, m te vin responsab futsal pou yo tou, m te vin kad teknik pou federasyon an ankò, anplis m fè beach soccer pou yo, m fè anpil lòt bagay avèk yo ankò, m te vin antrenè abit nan futsal, donk m vin antrenè e abit ankò nan foot andikape. Men kòman ou te fè vini kòm coach ekip nasyonal football anpite an, kòman pwosesis lan te ye? E pwosesis la li te trè fasil wi, paske m te travay avèk Richard Mills kòm direktè e anbasadè football Ayiti ki Ohio, epi Fred Sorels yo, li menm ak Richard Mills se yon sèl la yo ye, men depi 2010 Richard te konn di pou m ale avèk mesye yo, men m te gen yon lòt vizyon, paske m te wè gen yon pwoblèm tèren an Ayiti, nou te fè yon pwogram avèk Ford. Epi avèk ekip lòt nèg ankò, nou te fè yon pwogram pou ke nou te mete futsal nan tout peyi a. Futsal la jwe sou espas redwi e nou te wè li pi fasil pou Ayiti t al nan koup dimond futsal olye l al nan koup dimond a fout, nan foot a 11 lan. E nou wè chak lekòl gen yon tèren baskèt, men li difisil pou lekòl la gen yon tèren ki jwe foutbòl a 11. E ekonomikman l t ap bon pou lekòl yo, lè w pran 5 timoun mete jwe yon gadyen, l ap redwi nan ekipman, nan soulye, nan tout bagay sa yo, nou te gen pwogram nan. Epi lè nou wè kòmsi Leta pa t anbrase pwogram nan paske yo te di l enposib, epi Ford te deside fè 12 stad ba nou, atifisyèl, nou te vini avèk pwojè a ba yo. Epi nou wè bagay yo pa t mache, nou te di oke, Richard te di oke Fred, bon pa gen pwoblèm, mesye yo ap vin travay avè w. Epi se lè sa nou te vin travay ak mesye yo, pye m te kase tou. Sa vle di m gen yon sansasyon de andikape a. M gen yon sansasyon, se sa k te plis motive m pou m te kab travay mesye yo. Ayiti sot kalifye pou la Coupe du Monde de football au niveau amputé. Ki enpresyon w sou kalifikasyon sa a, yon pakou kanmenm gloriye kote ke nou genyen, nou terase les grosses équipes de la zone? Donk, m pral di w yon bagay. Yo pale de grann ekip ki nan zòn nan, se pa rapò avèk mwayen ekonomik. Enfrastrikti espòtiv, yon seri de bagay. Men lè n pale de grann ekip de foutbòl, nou p ap pa site Ayiti paske dantan te gen Ayisyen yo te konn konpare avèk tout etranje. Pa egzanp, Wilner Nazaire, yo te konn konpare l avèk gwo kadò brezilyen yo. Pa bliye, Ernest Jean Joseph, moun yo defòme non yo di Ernst Jean Joseph, misye te meyè libero nan zòn nan, avèk Passarella epi yon lòt brezilyen, se 3 mesye yo k t ap mennen. Wilner Nazaire te jwenn kontra nan Real Madrid. Donk, Henry Francillon Yonyon te meyè gadyen premye tou koup dimond 74. Yo te vin di se 2 peyi nan mond lan moun pa al lekòl pou jwe foutbòl, se Brezil avèk Ayiti. Si Ayiti, mwayen ekonomik fè nou desann, nou toujou rete yon nasyon ki plen talan e ki gen gwo foutbòl ladan l tou. Donk, kalifikasyon an, li te difisil paske nou pa t gen gwo mwayen ekonomik, nou pa gen chanpyona. E se dirijan isi yo, Marie Sophonie Louis, ki te gen plizyè chapo nan tèt li, e Beauchamp, e Francillon kòm prezidan, Wisler Seno, e Marie Ange, anpil lòt moun ankò, Stéphanie. Dizon, mesye sa yo k t ap moute desann, mesye dam sa yo, pou te kapab chèche jwè, chèche mwayen pou kapab mete la pou ekip yo prepare. Donk, nou pa t gen yon gwo preparasyon, men nou te gen anpil motivasyon. Motivasyon sa l te ye? Ayiti ap travèse yon moman kriz, anpil bagay ap pale de ensekirite, moun yo pa gen yon lyè despwa. Nou te di kalifikasyon an ka pote yon lòt bagay pou peyi a. Donk motivasyon sa te fè nou peze pwa n nan balans lan pou n te ka vini avèk biyè sa. Donk m panse nou gen yon bèl ekip ki plen talan. Si tout moun deside kolabore nou ka al pi lwen. Kalifikasyon sa a, èske nou konsyan ke nou voye, anfèt, anvwaye de trè bon sinyo aux yeux du monde? M pral di yon bagay ki etonan, m pa satisfè antanke antrenè. Paske jan motivasyon antre preparasyon an, lè nou rive, nou pa ba 100 pou 100 sa n te prepare. Paske m te di staff mwen yon bagay, antrenè pa janm satisfè. Paske li toujou vle ale pi wo, li toujou vle ale odela. M ta renmen pou meyè gadyen, meyè jwè, bitè, tout sot nan ekip mwen an. Sa, m pa jwe men yo t ap fè valè m. Se yo k ban m tout valè m gen jodi an. Donk m panse e kalifikasyon an, li voye yon sinyal ba tout moun ki fè konprann atravè foutbòl, Ayiti ka gade tout nasyon nan zye, kèlkeswa koulè, kèlkeswa lang, kèlkeswa moun ou te ye a, avèk foutbòl la nou ka gade w nan zye. Parlons de tactique, coach, paske foot ampute se a 7, kontrèman a football nòmalman ki fèt a 11 jwè. E ki sistèm vrèman ou adopte? Ou se adèp de kèl sistèm vrèman? M pral di w yon bagay. Èske w konnen tout sistèm ou wè moun yo ap ouvè lekòl a an Ewòp, se nou k vin avèk yo? Lè w di nou menm, nou menm Ayisyen? Non, foutbòl latino a. Se nan zòn nan nou ye. Foutbòl latino a, se li vin a tiki-taka. W ap sonje Itali te konn ap jwe bare lontan. Catenaccio. Catenaccio a. Yo te konn ap jwe l konsa bare. Se Brezil ki te vin avèk foutbòl kòmsi miltiplication des passes pou kraze, kraze mi sa yo. Donk, avèk vakam tout jwè ki debake sot an Amerik di Sid k al jwe lòt bò a, an Amerik Santral, Amerik di Nò, k al jwe lòt bò a, nan Real Madrid, nan Barcelone, mesye sa yo vin avèk tiki-taka. Epi Guardiola tou kopye l, li enpoze l. Donk, sistèm de jeu foot ampite a, kisa li ye? Tout jwèt ki jwe sou espas redwi, li pi rich an sistèm de jeu taktik ke foutbòl a 11 lan. Egzanp, baskètbòl gen plis sistèm de jeu ak taktik ke foutbòl a 11. Foutbòl a 7 la, li gen plis sistèm de jeu. Pa egzanp, nou jwe yon defansè santral, nou jwe avèk 2 elye, nou jwe avèk 3 atakan. Nou jwe avèk 2 defansè santwo, nou jwe avèk yon milye tèren, nou jwe avèk 3 atakan. Konsa tou, nou konn jwe ak 3 defansè, yon milye tèren, 2 atakan. Donk, n ap pran anpil tan pou n ta pale de sistèm yo. Sistèm yo defini an vèti de ki jwè w gen nan men w e ki ekip ou pral jwe. E ki rezilta w bezwen. Si m ap, si m pa, m jis bezwen yon match nil, m ap jwe yon sistèm defansif. Si m bezwen kale, m ap jwe avèk 3 atakan pou m ka fè sirnonb lan sou ekip la. Si m bezwen kwadriye tèren an, m ap jwe a 2 milye tèren, m ap jwe a 2 defansè, m ap jwe yon grenn atakan. Yon fason pou m ka gen kontwòl espas pa m nan, pou m fè sikilasyon de bal, pou m fatige ekip la. Lè l genyen l, pou m make l vit pou m pran l. Donk sistèm yo defini an vèti de ki kalite jwè w gen nan men w, ki ekip mwen pral jwe, ki rezilta m bezwen tou. Alò ou fini kòm meyè antrenè nan tounwa sa k sot fèt nan zòn nan. S on fyète pou ou? M remèsye jwè m yo, avan tou, san yo m pa t ap ka sa. M remèsye dirijan yo tou ki te dakò nan tout moman difisil pou yo te ba jwè yo e boustè pou yo te kapab rete nan antrènman, paran jwè yo fè nou konfyans. E mwen, s on fyète paske sa yo pa fèt chak jou. Vin meyè antrenè, donk se pa bagay ki fèt chak jou. Sitou se pa yon bagay lokal, se yon bagay entènasyonal. Donk m panse se yon gwo fyète pou mwen e pou tout peyi a. Ou gen yon gwoup ki ase jèn e w ap dirije. Èske se fasil pou mener des hommes? Èske se fasil pou mesaj lan pase, pou jèn sa yo aplike taktik ou, konsèy, alò konsiy ou yo? Mwen ou pran yon mo teknik la. Paske w di e meneur d'hommes. On antrenè se yon meneur d'hommes. On antrenè se yon moun ki gen yon bagay nan tèt li k ap enkilke l nan tèt tout moun yo. Sa w genyen an, ou wè gòl la te dwe fèt la, ou mete l nan tèt ou se la pou l fèt vre. Donk, on antrenè se yon moun k ap mennen moun, ki enpoze on lwa e tout moun respekte l. Men on antrenè pa montre moun jwe. Li sèlman se yon gid, li se yon èd. Paske jwè a, lè l rive nan mitan de jwè, se reflèks li k pral travay pou di, men kòman pou l soti nan sitiyasyon an. Men mwen menm, m ba yo on wout pou yo swiv avèk anpil disiplin, anpil prensip pou ke yo aplike l e se sa ki bay rezilta jodi a. N ap pale de match kont Etazini, yon match kote ke seleksyon nasyonal lan li pèdi byen avan dènyè sòti nou. Aprè defèt sa, nou te doute un peu, non? Nou pa t gen dout. Nou pa t gen dout. Nou sèlman te santi jwè nou yo bese mantalman. Paske se premye fwa Etazini bat nou. M te pè sa. M te di mesye piga nou vin di se sou jenerasyon pa m nan, pandan m ap antrene ekip la Etazini bat nou. M te pè sa anpil. E se sa ki fè nou mal anpil, anpil. Se nou menm Etazini, se pitit nou nan jwèt la. Donk, match la te gen anpil motivasyon. E jwè yo te pran nan entimidasyon paske Ameriken yo te konnen n ap bat yo. Yo mande nou, yo di nou konsa, yo konnen nou ka bat yo. Nou, yo di se yon gran ekip. Yo te kanpe nan kan yo. Epi mesye m yo tou, nan jenès yo, mesye yo te yon ti jan enpresyone, yo pa t twò atake Etazini. Etazini te jwenn yon espas, gon erè nou te fè nan defans lan. Donk Etazini te konkretize l, paske foutbòl pa gen chans ladan l, li gen yon grenn okazyon moun nan jwenn epi li konkretize l, paske nou te bezwen konsantre a 100 pou 100, tout ekip te gentan pè nou, depi premye match Meksik la nou te bay yon sinyal. Kosta Rika se menm jan, lage kò yo atè. Ameriken pa t lage kò yo atè, men yo te rete nan kan ap bare. Donk nou pèdi match sa, sa te fè nou mal anpil anpil, men nou pa t doute de kalifikasyon nou. Dènyè sòti an se te kont Salvadò, diskou an se te kisa l ye pou galvanize twoup la? Diskou a pa t lòt bagay. Mesye, tout sa k fèt nan Etazini an, m asime responsablite m antank antrenè. Defèt yo mete yo sou do m, paske se mwen menm. Marie Sophonie Louis, li te rete yon ti kras tan, m pa ta vle nou voye sa sou lèzòt non. Li rete yon ti kras tan pou l te met men nan kòlèt coach la. E pa mwen menm non, nan kòlèt coach la. Paske li gen 2 chapo nan tèt li. Lè l nan match li fanatik. Se pa fanatik, nenpòt fanatik. Se yon fanatik ki fou. Fò w kenbe l, mare l a 17 kòd pou l pa kraze teren an. Coach, sa w ap fè la, sa w ap fè la, coach. Epi, kòmsi li toujou gon bal apre l anmwe. Alòske l al yon chapo medya. Mayo medya l sou li, l bliye l sou tèren an, l fin fou. Donk, m konprann kòman sansasyon an te ye, m konprann kòman bagay la te ye. Epi nou genyen tou, nou genyen presyon an ki te sou do nou. E tout peyi a te mete chay la sou do nou. Tèt mwen blanch yon sèl kou, bab mwen blanch yon sèl kou, strès. Epi madanm mwen te rele m, m salye madanm mwen tou, paske li te di m, cheri, m konnen w kapab motive jwè yo, m konnen w ap bay rezilta. Donk, m te di mesye, nou kapab. Pa fè sa pou mwen, bagay, bay Ayiti sa. Ti sa nou mèt bay Ayiti l. Paske listwa pral di nou sa nou te fè pou mwen lè m te vin reprezante Ayiti. Men gen moun k ap di kisa Ayiti fè pou yo. Men nou menm nou jwenn chans sa, pwofite de li. E mesye yo te, te gen anpil tristès nan gwoup la, mesye yo te kriye, gras a Dye nou gen yon ekip ki te solid. Lè m pale de ekip solid, lè dirijan, yo te priye ansanm avèk nou, nou te motive, e answit nou t ale, nou t al pilverize San Salvadò. Toutafè, m panse ke nou rive nan moman pou nou pale de ou menm antank antrenè, tankou tout moun, fòseman ou gen yon idòl. Gad jan w alèz sou plato an, kè w kontan, ou gon diskou ki elokan, men se kiyès menm an di ki te bèse anfans ou, oubyen kòm antrenè, se kiyès w ap swiv, nan ki direktiv ou ye? Pou Ayiti, m gen anpil moun mwen renmen, men m gen Miguel Saint Jean. Kòm antrenè. Kòm antrenè. M te gentan pase nan men l, se yon meneur d'homme, se yon zanmi jwè, epi m gen Kenel Thomas. Ki pase de prezantasyon. Kenel Thomas, li te antrenè m, li pa t renmen m. Paske m te yon ti jan difisil. Kenel Thomas gen yon grenn bagay mwen te renmen nan li, li te fè kalkil match. Li konn bay rezilta avan match. Sa Ayisyen pa renmen. Si m ta di Marie Sophonie n ap pèdi tèl match wi, l ap di coach ou kraze ekip la. Men se pwofesyonèl li ye l ap konprann mwen paske gen tèl ekip ou pral jwe paske jodi an Ayiti pa ka pral jwe a Brezil pou m di n ap kale. Se klè. Jodi a ekip mwen an, lè m pa gen Spinoza, m pa gen Balthazar, m pa gen Manley dèyè a, tout lòt jwè yo kapab, men chak antrenè gen yon moun ou ka met kòd nan tèt li pou di fè sa, fè sa, e l ap tande w. Donk, m panse Miguel Saint Jean se te yon modèl pou mwen, Kenel Thomas tou, m pran mesye sa yo kòm modèl. Ou pale de Espinoza e Saviola, yon ansanm de jwè ki te, an di, ultra enpòtan, ki te detèminan nan kalifikasyon sa a. Men kiyès ki vrèman, an di, tèt dafich oubyen yon jwè nan ekip sa a, tout moun kapab di, vwala, Ayiti pral jwe, nou konte sou moun sa a pou ban nou viktwa la. M pral di w yon bagay, gen yon difrans m ap fè rapid. Trè teknik. Gen etwal montant, gen eksperyans, gen sipèsta ekip la. Nou gen Espinoza, Baltazar, se des eksperimante. E m te di mesye, n ap pran Saviola kòm pitit nou. Menm jan Xavi a Iniesta te pran Messi. Tanpri, nou pa bezwen fè gòl, yo konnen nou deja. Men mennen misye kote m ta vle a, tanpri. Se sa nèg yo te fè. Men Saviola se etwal montant ekip la. Eksperyans yon lòt konesans nan jwèt la, mesye yo te mele eksperyans yo avèk talan Saviola pou yo fè n rive kote n ye a. Donk jwè sa yo se ansanm de konesans sa, ansanm de talan sa nou te mete pou n fè ekip la rive kote l ye a. M pa t baze sou yon jwè, m te baze sou yon kolektif. M pral ba w yon bagay ki tèrib. Èske w konnen Stanley Gustave Dybala ki fè 2 gòl pou nou nan Salvadò a, misye se yon atakan li ye, m fè misye jwe lateral goch. Paske yon antrenè se yon moun ki reflechi, gen yon reflèks. M wè n ap manke pye goch. Efektivman nou gen yon pwoblèm pye goch ki te pati avèk nou. Se misye ki te gen yon pwoblèm tou, Marie Sophonie vin avè l lavèy. Se misye k al sove nou. Donk si m ta di m konte sou Messi ki rele Saviola, e Dybala ki jwe lateral goch ki bay 2 gòl, Espinoza ki eksperimante e Manley ki te dèyè a, san konte Baby Sipèb, sipè, sipèb e nan gòl nou an. Donk se yon ansanm de moun ki te trè motive, te gen eksperyans nan mitan yo, te gen etwal montant nan mitan yo, te gen sipèsta. Se sa yo te marye ansanm pou nou jwenn rezilta nou gen jodi a. Jodi an la, nou kalifye pou la Coupe du Monde. Nou pral jwe pou yon katriyèm fwa an Coupe du Monde. Ane sa, se pral nan peyi la Turquie, an oktòb. Nou espere ke seleksyon an li menm, li pral vrèman ale defye les grosses équipes du monde. M panse ke nou ase kilote. Ou twouve nou ase kilote, coach? Wi, nou sot fè yon bèl eksperyans, sitou pou nos jeunes joueurs ki kòmanse pa wè kòman sinyal la ye, yo kòmanse pa wè kòman fwotman yo ye, men m panse mwen menm tou, E toutfwa, m toujou nan tèt seleksyon an, paske dirijan yo ka toujou gen ide pa yo nan tèt yo. M ap pwopoze yon ansanm de match amikal, pa egzanp, fò nou fwote a dè ekip kòm Irigwe, ki sot chanpyon nan zòn li an, e Kosta Rika ki trè koryas, ki gen yon filozofi lage kò yo atè. Si nou ta rankontre yon sitiyasyon konsa, kòman n ap sòti? Epi m panse Lèzetazini, nou ta sipoze jwe yon match avè l kòm li nan zòn nan, sitou e pou anpil Ayisyen ki nan Ozetazini kapab gen chans wè ekip la. Donk m panse nou gen mwayèn daj nou ki se 19 an e nou trè jèn e la Turquie pral mande anpil enèji, sitou nou pa konn match yo ap jwe swivi, donk n ap bezwen enèji. M panse eksperyans plis konesans pral marye avèk travay mesye yo pral fè la e jenès mesye yo pou ke nou ka jwe de match amikal ki ka pèmèt ekip la li wode, paske nou poko jwenn wodaj anndan ekip la. Epi nou pral bezwen plis eleman tou. Meyè fason dirijan yo pale avèk nou, yo di nou ke yo pral fè yon kan foutbòl pou yo rekrite dè jwè, dè krèm pou nou kapab wode seleksyon an, omwen nou ka di nou gen doubli de plas yo. Pa egzanp, mande pran katon wouj, n ap fè kalkil, nou pa vle tounen nan sa ankò, nou vle gen yon efektif ki solid, yon fason pou nou ka gen dè ranplasan valab pou n al jwe koup di mond lan la Turquie. Èske genyen le Mexique, genyen Lèzetazini, reyisi akwoche le Costa Rica, pa otomatikman vle di ke seleksyon an deja prè pou minimòm jwe dènye kare nan koup di mond lan? Objektif la se sa l ye, se travèse premye faz la, epi answit kalkile dezyèm faz la. Paske antrenè a trè optimis, men m ap di w yon bagay, gen ekip sa yo, li pa vle di sa. Chanpyona yo pa menm, ekip yo pa menm, zòn yo pa menm. Brezil gen 3 chanpyona, Anpi yo jwe anpil. La Turquie, li gen yon gwo toto chanpyona. Y ap jwe Koup Dewòp, yo jwe Lig dè Chanpyon, yo toujou an aktivite. Donk nou pa gen yon chanpyona. Pou n kenbe mesye yo an janm, fò n jwe anpil match amikal omwen. Fò n ta jwe 16 match, pa gwo peyi. Li mèt antre nou avèk lòt peyi pou n ta prepare Koup di Mond sa a. Yon mesaj pou tout moun ki vrèman ta renmen vin jwe avè nou, pou moun k ap sipòte nou e moun ki pral akonpanye nou pou la suite à venir. Anvan m bay mesaj la, m di yon bagay. M te tande yon jounalis ki te pale kòmsi pou flote drapo, li pale mal de seleksyon an. M ap di jounalis la yon bagay. Si y ap pran 100 jounalis nan peyi a, l p ap santyèm. Si y ap pran 4 ekip nan peyi a k ap fè bagay serye, k al flote drapo, y ap pran Ayiti. Avèk de moun ki nan tèt li byen fòme. Sa l ap fè a, m ka fè l pi byen ke li. M ka fè l pi byen ke li paske m fè yon klas nan jwèt la. M se antrenè, m se abit, m se fòmatè, m se konsiltan pou la FIFA. Avèk de papye valab. Sa vle di si l chita fas a fas avè m, m p ap ba l tan pou l pale paske sa se mwen ki konnen l. Donk m ta swete misye pran yon ti nòt de sa l ap di yo. Fistrasyon l gen an se pa nou k ba li l, paske m espesyalize m nan foutbòl, m pa pran okenn moun nan peyi a pou m pale foutbòl. Donk m ap di misye tou, si l espesyalize l nan sa, si y ap pran 20 jounalis, li p ap ladan l. Donk fò misye gen yon respè pou nou menm ki sot flote drapo peyi a. Se pa yon chans, se pa kado yo fè n kado, se avèk suè nou, avèk travay nou fè sur le terrain. Travay de 7 è jiska midi, de 9 è, kite Gonayiv, kite Okap, kite tout kote nèt, moute machin vin la. Donk misye li menm, si l gon fistrasyon, se pou l di m konsa, kisa nou sot fè, m ap di nou sot kalifye peyi a. Se pou l moutre m pandan 3 zan nou te kanpe a, nou pa t fè anyen an, pandan 3 zan nou t ap fonksyone a, moutre m kèk editoryal serye l ekri, kèk tèks serye l ekri, moun kouri dèyè l oubyen moun felisite l pou yo. Donk se pou misye pran yon ti leson, pa ti leson piti non, pou l pran plim li, chak n ap pale pou l vin chita tande sa n ap di a, pou l pa selon Marca, selon Mundo Deportivo, men pou l vin chita devan nou pou n ba l enfòmasyon pou l al pale. Donk mesaj la sa l ye. Ayiti gen talan. Nou sot soulye dò sou tout koulè zye, zye vèt, zye nwa, tout koulè moun, tout lang. Abit ki meyè abit nan konpetisyon e mwen ki fòme l, 2015. Mwen ki te fòme o Meksik. Ane sa a, m pa abit, te gen Seno ki te abit. Seno Albert. AFA ki bay yo. Nou di moun yo, mete ansanm avè nou. E m p ap fè piblisite non, m ap mande yon bagay. Menm jan bèl paryaj avèk Haiti Tempo a, bèl paryaj m ap di w, Anpite w bezwen bèl paryaj tou. Anpite w parye tou. Anpite w konn jwe tou. Ou di jwe pou w genyen, anpite w jwe ou genyen. Kolabore avè nou. Mesaj la se tout moun met men avèk nou. Tout moun nèt, kèlkeswa fason ou ka ede. Lajan, tèren, materyèl, tout sa nou bezwen. E youn nan bagay nou bezwen, seleksyon an pita bezwen yon bis. Nou deplase twò mal. Nou bezwen yon bis. Menm jan tout ekip genyen l. Nou bezwen l tou. Bis la fè nou byen anpil, anpil, anpil. Ou menm k ap tande nou, k ap gade nou, ki pral swiv sou paj la, ou mèt kòmanse kontribye. seleksyon an bezwen nou anpil, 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 anpil. E m panse se san kolaborasyon fanatik nou yo, moun ki t ap ankouraje nou sou rezo yo, ki t ap voye de mesaj ba nou, yo pa t janm dekouraje, yo te kanpe la malgre lè a gon dekalaj orè, yo te dakò kanpe devan televizyon, kanpe devan swa YouTube, Facebook, bagay konsa pou yo te gade, ki t ap ankouraje nou. M di yo mèsi anpil. M remèsye peyi a. M remèsye chak grenn moun ki t al resevwa nou nan èpòt la. Donk nou di yo nou renmen yo anpil. Pote kole avèk seleksyon an pou nou ka gen yon pi bon rezilta nan koup di mond la. Rete pou n di w mèsi. Mwen k pou remèsye w pou bon travay n ap fè. Travay sa a nou pa ap fè. Seleksyon an renmen nou anpil, Ayisyen renmen nou anpil. Vwala se te coach Rochnel Pierre ki se seleksyonè ekip nasyonal de foot anpite an ki te avèk nou jodi an la, ki t ap pale de kalifikasyon istorik pou la Coupe du Monde, pèspektiv a venir e bòn preparasyon ke yo te genyen pou al jwe vrèman konpetisyon entènasyonal sa a. Se te vrèman yon kourtwazi, se te yon kourtwazi de bèl paryaj. Se la pou jwe, se la pou fè fich ou, jwe, genyen, touche, pa gen manti nan sa, ou menm ki ta renmen vrèman gen kòb, mete kòb nan pòch ou, se fè fich ou depi kounya sou www.belpariaj.com. Merci à tous, n ap retwouve w pou yon lòt edisyon de seri d'interview sa.